Repatirasyon m ap tann. Se vre manman, m konnen fò m te di sa, m konnen m gen tò. M te di m pral di sa, se jis m potko prè pou m te di sa. Mennaj sa, kote w jwenn li? Nan kou a? Pwofesè l ye oubyen woulib li te ba ou? Esplike m! Di m kisa l ye! Non manman, e pa konsa. Kijan? Esplike manman w! Ou mete m chita. Ok, se yon moun lekòl la. Kote m te nan kou a. Moun lekòl la? Oh, li gen machin? Woulib li te ba ou? Di m! Non manman. Nan kou a, yon etidyan parèy mwen. Hey! Hey! Etidyan ou di? Kisa w di? Pa konsa pou aji avèk timoun yo, sa sou demwazèl li ye epitou wap bal kalite kalòt sa yo, sa sou gen laj poul renmen wi manman. Renmen ak kiyès? Ah kontinye gaye fenk desann Se chwa manman se chwa. Ki chwa sa wap dim nan? Ki chwa sa? Kot chwa ye la? Kontinye gaye fenk desann menm jan avèl, se li menm ki chwal la? Oh! Disparèt ou devan pòt lakay mwen mwen. Tanpri. Ou pa janm pap mete m deyò lakay ou. Se ou menm ki koz mwen mete w deyò lakay mwen. Se pat pou timoun yo m pa tap vin lakay ou vre non. Ou toujou ap mete m deyò lakay ou. Se pat pou timoun yo m pa tap mete pwent pye m devan pòt lakay ou. Disparèt ou devan pòt lakay mwen. Ok, m ap disparèt mwen m pap janm mete pwent pye m lakay ou ankò. Si w te vle. Sa w te konn vin fè mwen la? Ou te konn vin regle yon bagay mwen? Ou te konn vin regle yon bagay mwen la? Ou pa bezwen vin lakay mwen ankò. Apa w gen yon pitit ou pral leve, ebyen w a ba l konsèy pa w la. W a leve l nenpòt jan. E pa pa m yo. Pa se mwen k ap leve yo. Pa okipe tande medam, m pral ale la, nou antre nan chanm nou. Men m te lè nou te tande l te di sa l vle, piga nou reponn. Ok? Nenpòt sa l di, piga nou reponn. Dayou gen rezon li wi. Se paske manman m wè tout ti detay k ap fèt antre mwen menm a Steeve, m ap plede esplike l, se sa k fè li pa janm vle pou li ale ka Dayou menm ke on jou pou l al pase pou l dòmi avèk Dayou. E l konnen Dayou gen timoun. Lè konsa Dayou ka panse mal, Dayou ka di konsa e mwen ki pa ki fè manman l pa janm vin lakay li wi. Men matant mwen gentan wè sa. Te di sal vle nou antre nan chanm nou piga nal nan replike avèl pou vin fè madanm nan rebat ou ankò tande paske m konn pwoblèm li oh. Ki pwoblèm ou konnen m genyen ou konn pwoblèm mwen. Banm ale banm ale banm ale m ale tande medam m ale ok m ale manman ou pa gen pwason non banm 2 grenn. Ou ki kòmande pwason? Oh avèm m te ale ou te mete m deyò m te ale ou te di konsa m t ale m pat di w M pa gen. Enben ok M pa gen. Ok ok ok. Babay, m ale. Si w te vle. Manje pou n ta fè jodi a. Manman! Manman! Wi Nati! Ou genlè gentan dòmi. Talè ou te la, tout rele m ap rele w, tout rele m ap rele w sa la, menm reponn ou pa reponn. Ou genlè te gentan kouche dòmi. Non, m pa t ap dòmi non. Kòman ou gentan wè timoun yo anndan yo reveye? M te kite ap dòmi. Non, yo pa leve non. Manman, ki manje w wè m ta fè jodi a? Hey! Ebyen Kati, tou di m al fè manje a pou ou? Ou konn sa m rayi avè w la? M mèt ap pale avè w byen slow la, ou gentan anlè pou pran m. Oh oh, ou la pou w makiye, epi mwen menm pou m al fè manje pou ou? E pa sa m vle di w, m vle di w kòmsi ki manje w te ann ta fè, m wè frijidè a gen pil vyann ladan l, m jis mande w ki jan de manje nou ta ka fè. Ebyen Kati, toutan w m pa di w ki manje pou w fè, pa fè manje ki te pou mari w. Si se pou mwen, w pap fè manje sa jodi a. Mèsi tande. Mèsi. Si a gen mari m bay manje. Mèsi. Ou pap di m sa ankò non. Dènye fwa pou di m sa. Mwen menm sa w ban mwen li m ap pran. M pa benyen konnen. Mèsi. Bouda dous. Mèsi. Sa w ap gade m nan? Sa w ap gade m nan? Ou bezwen lòt kalòt ankò? M ap mennen moun nan ba ou, ou mèt mennen ba ou. Kisa? Kisa w fè? Mwen si w bezwen lòt kalòt ou mèt mennen l wi. Ou mèt mennen l. Si w bezwen lòt kalòt ou mèt mennen l. Si nou vle. M pa chita lakay sa m pa ladan non. M genlè pral pran lari a. Manman! Yes? M sòti wi mwen, m pa la non. Tann mwen pale w Jameson. Ou bezwen manman m prese wi. M chita non. Bon, ki kote w pral la Justin? M pral sòti, m pral zanmi m nan oubyen lè Gaël pa la, se a zanmi m nan sèlman m ka sòti m al pale. Konnen m pa gen lòt moun pou m sòti. Jameson, mwen pale w, mwen di w chita lakay ou, pa mache, afè zanmi sa. Èske m ba w zanmi? M pa di w m pa nan bagay zanmi avè w? Non, sa pa anyen non. Si m ka chita, m pa, m pa, m chita annik chita pale avè l, m bay ti blag nou ansanm. M pa nan bagay zanmi sa. Fò meyè chita lakay ou, tout moun ap plede pote m plent pou ou, plent, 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 plent. Oh, Jameson, e pa yon timoun ou ye? E pa lekòl m mete w? Oh manman, moun ap pale sou mwen, oh m pa janm manyen afè moun non manman. Ebyen, e pa papa w te manyen afè moun non. Si w wè m soti a Gaël sèlman m soti wi manman. Oh oh. Pa janm soti. Wi. Kiyès k ap frape pòt la la? Kiyès sa? Sa w vin fè la man? Granm maten sa baz. Ou fè yon bagay m pa renmen non. Ou wè sa m t ap di w la manman? E sèl misye m gen pou m pale wi. Sèl misye w genyen. Bonswa. Sèl li m genyen pou m pale. Bonswa, kòman w ye? M gen yon moun. Baz, m pale w pou sa twòp frè. M gen m pale a manman w papa. Sa sa fè m avè m di m pa renmen l. E pou sa m Chita, chita lòt bò, kowona deyò baz. M pa konn kote w sòti. Kisa l fè w? Kisa l fè w? Men kouzin Nemini sa gen misye batay avèm la. Non m pa dakò, misye jilèt li ye manman, pa okipe l. Kòman sa? Jilèt li ye, Ou konnen bon zanmi m ye, kouzin ou ye kòm se kouzin mwen. Kouzin mwen, bon bezwen bo l, kouzin. Kòman ki kote? La menm ou prale. Yon ti salitasyon m ap fè. Bon pat bo m tou pran men. Ou fè moun. Men ou konnen. Zanmi, zanmi, Si w zanmi avè l, m pa rete kwè w. Ou nan se pa w pou m ba w la. Non, non. W ap ban m la men, w ap ba. M ba l la, m ba w la men gason ye. Jameson poze w, kè M salye w. Men si w ta bo l, e zanmi nou ye, m pa rete kwè li ta leve goumen avè w. Gwo goumen! Li mare avè m pou l lage m atè sou plas lan. E pa avè manman l, se pa l ap bay. Li di manman l 12. Pa l ap bay. Mwen menm kote m pa jwenn kòb. Ou di w ap tire toto jwenn sa. Manman, wè baz, m pa nan bay sa avè w tande. Wè ba w la, m ap pale w la. Ou pa fè zanmi sa, fò m retire w kòman zanmi sa. Ou di w ap tire. Wè baz, m p ap zanmi avè w ankò tande frè. Non, m p ap zanmi avè w. Ki pa w tire w la avè w. Depi m te kite w nan zanmi sa. On blag bouki m t ap ba w baz. Blag bouki jan kou goumen avè. Ki goumen m te bay yon ti. E pa goumen mwen. On bagay m wè sou youtube moun ap leve ti yon ti dans. Premye jou m wè, premye jou m wè kouzin ou an, ou fè yon vye jalouzi. A monchè, a monchè. Ou voye kola mwen, ou konn kiyès mwen, ou konnen sa sou mwen menm. On ti dans pa fè avè w. Ata jan m wè nou ye la pou m. On ti pèsòn avèg, on ti danse. Si m pa vin pote plent pou Jameson, Jameson ap tiye m pou koze sa. A monchè man, on ti danse an Afrik ki bon. M pa la, epi, epi nou poko nou jalou. Ou ka jalou. M ap kite w la. Baz ou m ye, monchè. M ap kite w la pou fin pale avè zanmi w lan, ou p ap fè yon pa. W ap rete la mwen menm pou m jije avè w. A manman, e nan kay m t ap sòti. Fò rete anndan kay, lè manman w pa la w fò tande. Ou wè baz, ou fè. Sè m tèlman sezi pou kalòt mwen yè a. Sezi tou wi. Men w antò tou wi. Ou tèlman cho. Granma sa pral fè menaj. Kot granmaten an? Ay pou mwen li pa li twò ta la. E gou egri la mwen fò pa fè. E bon pou ou kalòt. Apa ou byen pran, byen kontan. Ebyen ou gen pou pran paw tou wi jou a la. Ebyen mouri fomi ap banm non. Kite sa, dim kijan pou la Kerry. Kerry, Kerry, wala, wala. Byen wi men nou pa janm wè toujou ap mande pou nou, nou pa gen tan. Manman m pa banm tan, m pa soti. An ka fè yon la. Oh, ou tris. Ou pa wè li lontan sa. A gade mwen pa mwen an. Oh, an gen mouda m la gen m pa fè sa la. Fò chove dlo. Non, m deja fache kont nou deja. Kont mwen. Bon mwen se manman. Baz, ou fè ou fè bagay pou m batay avè w la wi frè. Ou frekan baz. Ok. Men pwoblèm ou jalou, ou ka jalou. Baz, men kolan. M se sèl nèg ki ka fè w pa bon sou sa sou wi. M fè 3 jou avèk. M se sèl nèg ki ka fè w pa bon sou sa. M fè 3 jou avèk. M fè 3 jou avèk senti fè mal. M pa nan bagay sa avè w frè. Ou kenbe senti. M pa nan bagay sa avè w frè. M se sèl nèg ki ka fè w pa bon sou sa sou menm. M pale kolòn. M pale kolòn. M pa sou sanm baz. M pa sou sanm. Nou Ou renmen fanm nan? Ou konnen m renmen sa sou. Ou konnen w renmen, ok. M te ka fè w pa bon sou fanm nan. Kòm ou gentan tanpere w, m ta m ap fè w bon sou fanm nan kounya baz. E mwen k jènjan vil la. M wè w pa menm tcheke m bay, ou wè m poze. M poze ou pa menm tcheke m menm man. An pasan sa w vin fè la, ou pa gen lakay ou, sa w fè? Kot fanm ou? Kot fanm mwen, m poze m. Lè m vle fè fanm. Lè m vle fè fanm nan m ap fè l monchè. A? Wa, e, wa. Ti fanm nan. Ti ki ti fanm? Sa w te konn avan yè a, zanmi kouzin ou an. A. Lè m t al nan inivèsite a. Ti fanm sa, li genlè timid e m pa vle pran bèk nan men fanm fasil. Mawozo, mawozo, bò kot papa w pran? Ki bò, bò kot papa m pran? Ou konn papa m frè? W ap vin pale la. Sa w fè nan klas lan, e pale anpil, bay blag, anyen serye ou pa menm konn papa m ou bezwen pale, anyen serye. Ou menm ou tèlman jèn jan, ou met ajenou anba fanm Jean Robert. Sa pa jèn jan. Pa jèn jan, met ajenou tout rad ou fin sal. Romeo et Juliette wi. Romeo et Juliette, w ap kaka tande. Lè paran fanm sa lage w pou fanm sa. E Romeo et Juliette. E pa Juliette. Ou kaka tande baz. M di w paran kounya man yo demisyone baz. Yo pa janm vle pitit yo fè chwa pou kò yo man. E yo toujou ap chwazi nèg ki gen kòb pou yo. Lè sa pitit la ka tonbe a lerè epi echèk ka tonbe man. Sa w di a e vre papa. E sak fè gen anpil manman sa k rive pitit yo yo k responsab baz. E sa wap fè la ou pa prale kounya man. Man m pa vle m sòti man. E vin pote pou ou mwen map mwen chita. Anplis ou vin ale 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 baz m pa bezwen w ale al lakay ou. Al lakay ou. Al lakay ou. Al lakay ou. San wont. Al lakay ou Jean Robert. E met ajenou nan pye fanm sa. Mawozo ou t konsa fanm nan. Nan kouzin mwen an map touye w. M pa jwenn zam map pran poud pou ou. Vagabon. Bonjou manman. Granm maten sa w leve w fache konsa? Bonjou. Bon se pou bagay yè w fache. M mande w eskiz m konnen m te sipoze di w sa. Men jodi a nou ka pale de sa. Ki bagay? Kisa w pral pale avè m nan menm? Osijè de m ap mennen Kerry la pou m prezante l. Sa w fè? Kisa w fè a? M ap mennen Kerry la pou m prezante w li. W ap mennen Kerry la? Kanpe ansanm ak Kerry w la. Tanpri silvouplè. Tout bagay li fache, pa fini. Li pa pase ti men, li pase mennaj li.